nègès, ke l se nègès, tout se bèl fanm ki san wouj a lèv, san makiyay, s on rèn solèy ki pot chalè, ki konn travay, ki konn renmen, ki konn soufri, se fanm lagè, fanm Dayiti. Enkoyerans, dilatasyon, divèsyon. À la nonciature apostolique, la maison du pape François en Haïti, Jovenel Moïse, le personnage bien connu, a déclaré lors de passage éclair de quelques minutes, Mwen pa atache a manda m nan. Mwen ka ale jodi a, demen e nenpòt ki lè. Men avan mwen ale, fòk konstitisyon an refèt, fòk eleksyon fèt. Mezanmi, sa pou n fè ak Jovenel Moïse bannann pòpòt pouri sa a? Èske pèp ayisyen pa konprann se achte l ap achte tan, se pwolongasyon l ap chèche, pase nou nan farin, paske li konnen trè byen konstitisyon, eleksyon pa ka fèt nan peryòd tankou eklè fè yan epi loray tonbe pow! Soyons sérieux, dites-vous bien, qu'on dit défunt président Leslie Manigat François, Jovenel Moïse konnen refòm pa konn fèt du matin au soir. Okenn bagay serye pa konn fèt britsoukou lòske cheval la an mòd revòlte. Nou revòlte paske se pa afè peyi Jovenel Moïse bannann pòpòt pouri ap regle. Se pwolongasyon l ap òganize, l ap fè kòmsi se fot pèp la, se pa fot li. Sa pou n fè ak Jovenel bannann pòpòt pouri sa a? Sa ki pi enpòtan nan tout bagay sa, le puissant capitaine Donald Trump di li, Jojo, atansyon lè a rive pou degaje teren an ti kòk! Paske kat wouj sou kat wouj, echèk sou echèk, ou pa ka reyalize okenn dyalòg ki bay rezilta. Pèp ayisyen pa sòt e li p ap pran zannanna pou pengwen. Nou tout konprann jwèt bannann pòpòt pouri a. Se zanmi nou, frè nou, kanmarad nou, militan konbatan nou, depite Géraud Charles ki soti nan 47èm lejislati.